Se Richard Cavé du groupe Kaye la w ap gade Konpa Magazine, ou fè yon lòt bagay, ou fè yon bon bagay avèk Konpa Magazine. News on Konpa Magazine. Sa k gen la, Pat, e m panse ke jan nou di nan press release la, you know, Eddy has always been family. E he's, you know, nou te yon amitye ki te trè sere epòk misye te nan BEM nan. So, se yon plezi pou nou wè ke misye aksepte e pou l kenbe pozisyon an pou nou la. E, and you never know, man. Jan pwovèb la di, e, l'avenir dira le reste. E, men it's up to Eddy now, ou konprann? E, you know, nou pa ka ba misye twòp presyon tou, paske misye te gen pwojè pa l, li gen bagay li l ap travay, men an menm tan tou, e, you know, e, san Vice l ap koule nan venn e Ti Eddy. So, e, petèt, e, you know, nan tout fanmi konn gen de moman kote ke gen ti disagreement, you know, but at the end of the day, ou pa ka separe fanmi. E, Eddy is Vice, man. Eddy is Vice family. So, I don't know, man. I think you should ask him that question, but, you know, rès la se tann pou tann. Men, gen anpil bagay ki pral pase, gen anpil bagay ki pral fèt e pou fen 2018 la. N ap travay seryezman. Nou p ap dòmi. E, you know, so, just stay tuned, man. One love. MTV.